Salut tout le monde, se Landy, se Konsèy Fanmi ki rantre lakay ou. Jodi an nou genyen pou n pote pou ou, anvi gen timoun nan yon relasyon. Nan tout koup avèk tout relasyon ki egziste, anvi gen timoun se souvan youn nan bagay ki plis enpòtan. E sa tèlman ale lwen, si w ta di w ap fè yon sondaj pou ke w ta konnen vrè rezon ke tout moun ta renmen fè yon pitit, w ap prèske jwenn menm repons. Poukisa? Se paske andedan sosyete nou an, gen yon standa ke tout moun vle swiv oubyen respekte, ki se depi de moun ansanm ap viv oubyen de moun ki an koup, yo ta sipoze gen yon timoun andedan fwaye an. Sa menm rive lòske de moun apèn marye oubyen apèn ap viv ansanm, se tout moun nan antouraj moun sa k ap veye ki lè k ap gen yon timoun, ki lè k ap gen ansent. E si toutfwa ta gen sterilite tout bon, menm moun k ap viv nan antouraj ou konn pran sa pou fè w sèvi jouman. Men nòmalman sa egziste e tout moun konnen l, gen moun ki ka bay tout sa l posede e ki p ap gen yon pitit. Men sa w dwe konnen, fanmi se yon bagay ki espesyal e fanmi se yon bagay ki gen gran pri nan zye Bondye. Men sosyete an tèlman mete aksan sou koze sa, sa vin fè ke yo inyore tout sa ke yo ta ka itilize pou ankouraje yon lòt pwogrese, jis pou yo fòse moun sa soti nan vi selibatè, fòse moun sa marye, e anfen tout ap kontwole kilè moun sa ap pote yon bebe. Se kòmsi li vin yon objektif ki inik. Men sa m vle di w jodi an, se ke anvi pou w gen yon pitit, rezon an se ou menm ki dwe konnen l. E rezon sa a, li dwe fò. Paske gen yon timoun se youn nan pi gwo responsablite ki te ka egziste. Se sa k fè, si se pou w fè moun plezi, pou w montre ke ou fè pi byen ke vwazen w lan, ke w fè pi byen ke zanmi w lan, ke w pral fòse pote yon pitit, ou fè erè. Si se laj k ap monte sou tèt ou, tou senpleman, ki fè w anvi gen yon pitit, ou fè erè. E si se yon nèg ke w gen nan men w, ou vle kenbe l, ou panse ansent pou nèg sa pral ede w kenbe nèg la, ou fè erè ankò. Men si w santi w prè pou Bondye konfye w timoun sa ki deja gen yon destine, pou w gide l jiskaske l vin mature, m ap di w se yon bòn ide e m ap di w pa dekouraje. E si w santi ke fanmi w manke konplè, ou santi w ta dwe gen yon lòt timoun, e w santi w prè pou pran swen pitit ou, ankò m ap di w se yon bòn ide e kenbe fèm. Paske gen timoun se yon responsablite ki lou e k ap dire pou tout lavi w. Se sa k fè, pou w fè yon pitit, fòk genyen bòn dispozisyon lakay toulè de konjwen yo. E ou dwe la pou w toujou cheri timoun sa. E menm kan se pa t yon timoun ki te pitit ou, li te mèt yon ti fanmi w oubyen yon sèk ki plis elaji, timoun se presye e espesyal nan zye Bondye. E jodi a m ap di w, si w gen yon moun ou, yon zanmi w, yon fanmi w ki nan sitiyasyon sa, pa kraze kè l avèk move pwopo e move konpòteman, men pito toujou la pou sipòte l moralman. E si toutfwa se ou menm tou ki ta nan sitiyasyon sa, m ap di w rete pozitif. E mesaj pou ou, ou menm jèn fi, kèlkeswa pitit sa te rive nan vi w pa aksidan jan nou konn di l lan, e kèlkeswa se ta yon vyòl, depi w gen volonte pou fè pitit ou, Bondye ap toujou la pou l gide w e ede l leve tankou tout timoun ki te fèt nan bon kondisyon, paske pa gen timoun ki pa bon. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, se te Landy. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, m ap envite w fè sa. A la pwochèn nan yon lòt sijè.